bagay. Oh, love. Oh, salut. Kijan w ye? Anfòm, e ou menm? Ou sot nan solèy la non. Kijan w ye menm? Sa w regle? Ann la n poze, ou menm? Ah, ou konnen. Nou la. N ap fè efò. Kòman w ap bouje a lekòl la? Ah, ou konnen. Fè jefò. Sa l ye. E kòman fanmi yo ye menm? Oh, tout moun anfòm gras a Dye, bò kote pa w? Tout anfòm. Men ou konnen, sa fè lontan m ap koutize w, men ou pa janm arive konprann mwen. Men m gen mennaj. Oh cheri, pa di sa. M konnen ou gen mennaj se vre, men misye pa pran m avè w vre. Misye pa p ret avè w vre. L ap rete. Misye yon vakabon l ye wi. On ne sait jamais la vie. Ah cheri, ban m di w. Misye pa p ret avè w non. N ap fon ti pale la. Konsa w sou moun nan zòn nan cheri, pa bezwen okipe w. Konsa moun bò lakay ou ye menm? Wi, misye konsa l ye menm, men sa l fè nan zòn nan. Oh oh. Wi cheri, kilè w ap ban m yon chans nan vi w? Oh, m dezole, ou pap kapab. M vle posede w nan vi m wi, Naïka. Ou pap kapab. Love. Kefo, Kefo, Kefo! Ye, ye, patnè m, sa k gen menm? Madanm ou wi menn, madanm ou, madanm ou. Sa l gen, sa k pase, Madanm ou, madanm ou, monchè. Di m sa k pase. M wè l ka kanpe a yon nèg anba ti pye mango a menn. Madanm mwen, wi, madanm ou menn. Lekòl la ye. A gade pou wè, kouri al kenbe nèg sa monchè. Sa k pase menm? Sa k pase menm? Sa pa madanm mwen, e pa sa pwòp mwen an te di m an e vre. Sa k pase? Ou kwè w te di m ou pa t ap kanpe menm misye menm. Sa k pase menm? Talè w pral wè yon bagay. Ou pral montre yon bagay. Sa k pase menm? Sa k pase? Oh! Gade kote m fou mesye. M fou. Yo! Menm men tande. Mesye, mesye. N ap plen bouda w. Rèd, rèd, rèd bèt la. Rèd, rèd, rèd. Pa gen istwa.